Sa k fè lè w wè w chita anndan legliz, ou pa bezwen goumen pou plas. Lè Bondye ap leve tèt ou a, l ap leve tèt ou kanmenm. E jou pou Bondye leve tèt ou a, ti nèg mèt bare w, l ap wè w pase kanmenm. Ti nèg mèt voye w jete, w ap pase kanmenm. Ti nèg mèt chire anvlòp ou, w ap pase kanmenm. Ti nèg mèt fè vye kout fil sou do w, w ap pase kanmenm. Ti nèg mèt pa janm ba w dirije sèvis, lè lesyèl ap leve tèt ou a, l ap leve tèt ou kanmenm. Jésus, l'homme sans égal. E lè y ap etidye le pouvoir de Jésus, pa gon gran, yo site non anpil gran. Yo site non Hérode le Grand. Hérode, lè l tande pale de Jezi sa a, Hérode tèlman sekwe. E tout Jérusalem sekwe avèk Hérode. Hérode santi se Jezi site nan listwa. Il est un grand au-dessus de tous les grands. E Ewòd kanpe, li rele maj yo, li di yo, Mesye, m aprann ke nou vin vizite yon gran. Mwen menm tou, antanke gran, m santi mwen se yon oksilyè de ce grand. Men kanmenm, lè n fin wè l, di m mwen menm tou pou m al wè l. E Ewòd gon trik, Ewòd gon riz, li konprann li ka defèt gran sa a. Li p ap kapab. E lè Ewòd gade, li wè li jwe pa lè maj. Listwa di Ewòd antre nan yon kolè san parèy, e Ewòd kòmanse pibliye le massacre de ces innocents. Ap touye lèzanfan mal odesi de 2 zan pou l ka touye ce roi des rois, ce Seyè dè seyè. Ewòd twò piti. E la Bible deklare dans le livre des Actes des Apôtres, Ewòd abiye yon manto wayal. Pandan Ewòd ap fè yon diskou, nèg yo te vle leve Ewòd au rang de Jésus. Yo di, nèg sa k fè diskou sa a, se pa yon nonm li ye, se yon dye k fè diskou a. E depi tan, gon anj ki deplase. Epi anj la deplase, epi l koupe Ewòd yon kalòt. Pew! Epi Ewòd tonbe, epi vè pran li. Sa fè m konprann tout nèg ki vle kanpe bò kot Jezi, ou gen pou w tonbe pou vè pran w. Se sa k fè jodi a nou menm antanke kretyen, depi nou fin sezi pou Jezi sa a, nou pa gen pou n sezi pou pèsonn ankò. Nou ka gen yon amou pou yon moun, nou ka gen yon senpati pou yon moun, men avèk limit. Men senpati san rezèv, senpati avèg, senpati a la foli, se pou Jezi pou l ye. Poukisa nou oblije gen senpati pou Jezi avèg, senpati a la foli? Paske il est le puissant, il est le tout puissant. Gade yon aksyon Jezi fè. La Bible di, pandan ke Jezi fin fè reyinyon ak disip yo, epi l ranvwaye mesye yo, e li menm li gravi montay lan l al priye. Pandan nèg yo sou dlo a, gen yon tanpèt ki deklannche. Epi Jezi, pandan l sou mòn nan, epi l wè nèg yo an peril sou lamè a. Pandan l wè mesye an peril, gad distans kote l ye sou montay lan, gad kote nèg yo ye an plèn mè. Monchè, Jezi, il est le roi, il est l'homme sans égal. Li desann montay lan. Pandan l desann montay lan, epi l ap mache bò rivaj la. Pa gen bak, pa gen chaloup, pa gen batiman, Jezi kanpe. Pandan Jezi kanpe, li kòmande lamè. Li fè lamè vin siman. Jésus marcha sur les eaux. Ki wa k ka mache sou dlo? Ki prezidan k ka mache sou dlo? Ki anprè k ka mache sou dlo? Ki monsenyè k ka mache sou dlo? Ki pap ki ka mache sou dlo? Sèl Jezi, l'homme sans égal. Latè konnen de gran, men malerezman yo mouri yo pa kite tras. Latè tèlman konnen de gran, dans le nord, yo pale n de wa Henri Christophe, yon grand homme, men malerezman li tonbe apopleksi. Malgre le roi Henri Christophe, yon grand homme, lè l pale s on nèg ki fè nèg pipi sou li, men kanmenm lamò fouke l. E lamò fouke l, lamò frape l fas atè. Dans l'Artibonite, on nous a parlé de Dessalines. Malgre grandè l, malgre kapasite l, malgre bravou l, lamò fouke l kanmenm. On nous a parlé de François Duvalier, un grand homme, un grand historien, un grand homme, un grand politicien, men kanmenm lamò fouke l. Sa vle di, et j'en passe, tant de grands. Men ann nou pran Jezi. E se Jezi, lè nou antre l nan kontèks de listwa, Jezi bay 4 fay de rezirèksyon. Premye fay de rezirèksyon ke l bay, se la résurrection de la fille de Jaïrus. Labib di, Jayiris gen yon jèn fi l ki gravman malad. E l voye de mesaje al kote Lesenyè pou Lesenyè vini avan sa pi grav. E Labib di, nan yon reta ministeryèl, Mèt la rete, e jèn fi a gentan mouri deja. E Labib rakonte, yo voye yon dezyèm mesaje al di lòm sanzegal la, li pa bezwen fatige l paske tifi a mouri. Men lòm sanzegal sa a, pa gen anyen ki ka kanpe devan l kòm baryè. E sa k fè nou menm nou dispoze a mache dèyè do lòm sanzegal sa a. Menm si n pa gen kote pou n dòmi, n ap mache avè l. Menm si nou pa gen gwo gwo kont an bank, n ap mache avè l. Menm si n òfelen, n ap mache avè l. Menm si nou pa gen gwo fanmi k pou soutni nou, n ap mache avè l. Menm si kote nou rete a, lè lapli tonbe, se kivèt pou n met sou kabann nan pou ramase dlo, n ap mache avè l. Menm si n fè jounen an san manje, n ap mache avè l. E pandan Jezi parèt lakay Jayiris, li wè nèg yo ap jwe kat, li wè nèg yo ap goumen pou te, kòm sa toujou fèt. E kite m di w sa jodi a, ou menm kretyen, ou menm pwotestan, ou bezwen gen yon levanjil dyanm pou mache a lòm sanzegal sa a, lè w gen yon ka de mòtalite pou kanpe dyanm. Paske avèk lòm sanzegal sa a, n a sispann gen pwotestan k ap dekonpoze nan simityè. Avèk lòm sanzegal sa a, n a sispann gen pwotestan k ap pot dèy. Nou pa pot dèy ankò, nou pot dèy nan kè. Aba twal nwa, viv dèy nan kè. E pandan Jezi, li pran Pyè, Jak e Jan, li pral antre anndan. Lè l ap parèt nan pòt la, li di, Mesye, pa gen moun mouri la a. Nou mèt al lakay nou, ranmase kat nou, mete kat nou nan pòch nou, ranmase domino nou, mete l nan bwat, pa gen lanmò la a. Yo di misye, o, sa nèg sa ap di la a? Men tifi a kouche anndan, bann machwa l mare. Jezi antre anndan avèk Pyè, Jak e Jan. Epi lè l antre nan chanm kote ti dam nan kouche, bann machwa mare, li di, Jèn fi, leve! Jèn fi a leve, l mande manman l manje. Nèg deyò yo di l pa t mouri vre. Se te yon koma, se te yon dekonpozisyon. E lòm sanzegal la ap travay toujou. Dezyèm faz de rezirèksyon ke lòm sanzegal bay dan listwa. Pandan l ap avanse, epi l wè yon konvwa, li wè yon rèl, li wè yon dam vant mare, yon vèv ki pèdi mari l, e kounye a yon sèl gason l genyen, men l pral antere l. E Jezi kanpe, li di, Mete sèkèy la atè. E si yo te di tifi a pa t mouri, sa sèkèy la gentan an wout vè simetyè. Sa se tout bon vre. E Jezi kanpe, li di, Jenòm, leve! E se te pou la premyè fwa nan istwa yon antèman te ranvwaye. E w ap imajine lòm sanzegal sa a, moun ki t ap kriye, moun ki t an nwa, moun ki t an dèy pral lakay, antèman ranvwaye. Sa vle di kote lòm sanzegal sa a pase, se pou antèman ranvwaye. Se pou nèg ki konn jwe kat, plwaye kat yo mete nan pòch yo. Se pou nèg ki konn jwe domino, met domino nan bwat, al lakay nou. Pa gen lanmò la. E sa fè m santi lè w gen Jezi lòm sanzegal sa a, anpil sitiyasyon va chanje. Ou menm ki gen yon vye pèsekisyon nan ras ou, envite Jezi vin antre. Ou menm jèn fi, tou sa w fè, ou gen yon bagay k ap redi w, k ap redi w dèyè, remèt Jezi lavi w non. Lòm sanzegal la, li gen kapasite pou chanje lòd dè choz. E n ap di anpil jèn sa, Gen de tray w ap pase, tray sa soti depi nan aryè granmè w, aryè granpè w. Envite Jezi vin nan ras la pou w wè si l pa met lòd nan sa. Ou gen pwoblèm nan memwa w, ou retade lekòl, kondisip de klas ou ki te nan menm klas avè w, l al kite w dèyè, ou gon vye bagay k ap nwi w. Remèt lòm sanzegal la sa non pou l met lòd nan sa. Vye baka sa ki nan ras la, vye baka sa ki nan abitasyon an, vye baka sa ki nan sous dlo, ki nan chouk bwa sa, fè Jezi mete l nan wòl li, l kapab. E twazyèm faz de rezirèksyon ke cet homme sans égal te bay, nan levanjil selon sen Jan chapitre 11, yo pale de zanmi Laza e ki gravman malad. E si yo te di eleman ki te nan sèkèy la, Sanble l pa t mouri vre, paske l pa posib pou nou mouri kadav bann machwa pou l leve. Jezi di l pral ba yo Yon twazyèm faz de rezirèksyon pou l montre yo l se lòm san egal. Ebyen, nan reta ke Jezi fè, zanmi an gentan mouri e 4 jou nan tonbo. E kadav gate. E lè Jezi parèt nan kontre a, e Betani, village de Marthe et de Marie et de son frère Lazare, Jezi parèt, premye pawòl sa yo di, Seigneur, si tu eusses été ici, mon frère ne serait pas mort. E sa se konfime ke frè yo a mouri, e sela depi 4 jou gentan tonbe an dekonpozisyon. E Jezi mande medam yo, e l di medam yo, Je suis la résurrection et la vie. Celui qui croit en moi vivra quand même il serait mort. Et quiconque vit et croit en moi ne mourra jamais. Voilà la déclaration de cet homme sans égal. Et la parole de Dieu dit, Jezi mande medam yo mennen l. Alelouya. Mennen l. Yo menm yo konprann se moun ki pral kriye nan tonm. Se moun ki pral limen bouji nan tonm. Kite nou di sa. Sa n ap di w aswè a, ou menm legliz ouvè zòrèy ou pou tande sa. Manman w malad, papa w malad, se depi l malad la, fè tou sa w konnen pou li. Chanje dra anba do l, pot ti bouyon an alè, egzekite preskripsyon an nan lè pou egzekite l. Depi je l fèmen, nou separe. Ou pa dwe l, li pa dwe w. Se tande n tande relijyon gwo kay sa a lòt bò a, li di menm si moun nan mouri, si l te bliye malèt li, ou ka ranje l voye pou li. Gade, depi je l fèmen, li pa dwe w, ou pa dwe l. Pandan manman w kouche nan kwen la, foubi dan l, Chanje rad sou li, ba l de bòn imè, pa ba l move jan. Lè l rele w, di prezan. Paske anpil fwa, moun nan konn mouri, se pa sèl maladi a k tiye l, move jan tiye l tou. Paske imajine w, yon moun ki te gen sante l sou li, li te vayant. Epi pou l wè kote li, li ramne par la maladie, kouche nan kwen, e se moun l ap mande sèvis. E gen de lè pandan l ap mande moun sèvis la, yo pa fè l alè. Ou mande konbyen kè l kapab gen chagren, konbyen l ka kouche yon kote. Ou poko wè lè malad ap kriye, lè l sonje sante l, li sonje kapasite l, li sonje lè l te sou pye l, kòman l te konn itil tèt li. Men jodi a, men l ap mande moun sèvis. Lè n ale pi lwen, Apre ke Jezi fin bay twazyèm faz de rezirèksyon an, lòm san egal, kote ke l mande pou mennen l nan simtyè a, mennen l kote antere l la, e lè l parèt nan tonm nan, li di, Mat, woule wòch la. Li di, Seyè, il sent déjà. Il y a de cela 4 jours, kò a gentan tonbe an dekonpozisyon. E Jezi di l, M pa di w si w kwè, w a wè la gloire de Dieu. Woule wòch la. Otomatikman ke l woule wòch la, e le Senyè leve je l anlè, lòm san egal, an relasyon avèk son Pè, li di, Papa, mwen konnen w egzose m deja. Men pou moun sa ki antoure m nan, m ap mande w pou di yon bagay, di yon mo. Epi l di, Laza, sò! E depi kote l di Laza, sò sa a? Si l pa t di Laza, si l te di lèmò, sò! Gade, listwa di, à l'appel de cet homme sans égal, Kote l parèt nan simtyè a, li ki è lavi, li antre nan simtyè a pou bay lavi a tout kò ki tonbe an pitrefaksyon. Men lefèt ke l spesifye le non de Lazare, lòt mò oblije rete. Men si l te di les morts, sort! Il est l'homme sans égal. Kounye a, Nèg yo gon ti dout toujou. Nèg yo di, sanble Laza vrèman li resisite dè mò, men gen bagay nou pa ka fin kwè, se yon bagay misterye. E yo te di Jezi, Medsen, guéris-toi toi-même. E la Bible di Jezi li pral bay yon katriyèm e dènyè faz de rezirèksyon. Les Pharisiens Yo refize rekonèt lotorite de Jezi. Yo nye lotorite de Jezi. Yo fè tout konbinezon. Pami lè syen, Yo fè yon konbinezon, yo vann li. Jezi kondane. Kondane a mò. Jezi krisifye. Jezi dans la tombe. Et les hommes de la religion, les Romains, yo mete des vaillants soldats pou siveye kò a. Men Jezi pa sèlman ka fè pou moun, li ka fè pou tèt li tou. E se yonn nan rezon k fè n ofri pou nou mache avè l. Gen oungan k konn wè lamò pou moun, men li pa wè lamò pa l. Men Jezi li fè pou tèt li, li fè pou moun. E pandan Jezi kouche nan tonb lan kòm 2 Pyè 3, 1 Pyè 3 vèsè 18, li di, Christ ayant été mis à mort quant à la chair, mais quant à l'esprit, il s'est rendu vivant. Il est allé aux esprits en prison, qui autrefois avaient été incrédules lors de la patience de Dieu se prolongeait aux jours de Noé. Sa vle di yo te depoze kò a nan tonbo, men Jezi te vivan kanta lespri. Pandan lèzòm t ap fete paske Jezi nan tonbo a, men nan premye jou a, gon travay ki t ap fèt lòm pa t konnen ni. Nan dezyèm jou a, gon travay ki t ap fèt, le Sanedren, lè Farizyen pa t konnen ni. Men twazyèm jou a, malgre wòch la te la, sòlda yo te la, wòch la te woule. E Jezi te sòti viktorye. E la, legliz gen viktwa. La, legliz ka leve tèt li. Paske Jezi pa nan tonm nan ankò, li resisite. E jodi a, lè n ap etidye les étapes de la vie des hommes, de cet homme sans égal, nou kite krèch la dèyè. Nou kite lanmò l dèyè. Nou kite rezirèksyon l dèyè. Kon a yon sèl bagay n ap tann, n ap tann retou li. N ap tann retou sa a. Retou sa a kote pa tout moun k ap gen pa a retou sa a. Gen anpil retou k pale sou latè, men yo p ap janm egal à ce retour de cet homme sans égal. Gen anpil retou ki fèt sou latè, yo te panse retou sa yo t ap soulaje, men se istwa k fini. Men retou sa a k pral fèt toutalè, à l'heure que vous n'y pensez pas. Nan levanjil selon sen Matye, chapitre 25, vèsè 13, li Veillez donc, puisque vous ne savez ni le jour ni l'heure. An Matye 24, vèsè 44, li Tenez-vous prêts, car le Fils de l'homme viendra à l'heure où vous n'y pensez pas. Ce retour qui va consoler les chrétiens, ce retour qui va mete fen a pelerinaj nou sou latè. Retou sa a, lè Kris va parèt, legliz va anlve. Lese latè avèk tout movèz nouvèl. Lese latè avèk tout kolizyon. Lese latè avèk tout mechanste. Lese latè avèk tout byen mal separe. Gen moun ki rich e dè rich, e gen moun k ap dòmi anba galeri. Lese latè avèk gran pwopriyete tèryen. Sa gen 3, 4, 5 kawo de tè. Sa li gon ti kote pou l fon ti kay, li kòmanse l, li pa ka fini l. Lese latè avèk sila ki rete nan balkon, sila l ap dòmi nan yon ti kabann, nan yon ti kay, an tach, an tòl, li pa menm gon bon pòt serye. Gen de kote moun nan rete, se sèl Bondye ki ta ka di yon mo pou li la. On vye pòt, li pa gen gon, li pa gen penti, li pa gen charnyè, li pa gen kouplè. On vye semèl soulye, yo pran on semèl soulye kloure nan pòt la, on semèl soulye ki kouplè. Mare pa anndan a kòd. N a lese sa, n a di latè orevwa. E kèk fwa moun sa yo k rete nan kay sa, moun onèt, moun dwa, moun de temwanyaj, moun de kredibilite. E legliz jodi a, moun sa yo manke respekte yo. Depi moun nan pa gen yon valè, li pa gen yon kapasite, li legliz menm reyinyon li p ap jwenn. Yo mèt ap mache pandye drapo tout kote, men vye kay sa ki pa gen yon grenn chèz, yon vye kay branka, yon vye kay sitovle. M pa konn si bò isi n konn sa k rele sitovle. Sitovle se kat ti poto a kwòk yo plante atè, epi yo pase de travè sou li, epi yo pase yon travè isi, yo pase yon travè isi, epi kabann. Sitovle. Kat ti poto a kwòk. Yo pase yon travè nan kwòk sa a, k al nan kwòk sa a. Yo pase yon lòt travè nan kwòk sa, k al nan kwòk sa, epi yo reyini bwa sou li. Yo mete pay, yo mete sesi, sela, kabann. Gade, m te rive nan yon biwo, nan yon biwo, yon biwo alman, yon quartier général de la mission allemande. Epi lè m antre nan biwo sa a, nan chanm kote yo planifye pou m dòmi an, yo mete m dòmi sou yon kabann dlo. Monchè, gen bèl bagay sou latè wi. Yo mete m dòmi sou yon kabann dlo. Oh! M monte, m monte sou kabann nan. M lage kò m. M pè m pa nwaye. Gade! Lè istwa a va fini, n ava soti nan gran nèg kabann dlo, malere sitovle atè. Gran nèg boujwa, milyonè, kabann dlo, kabann òtopedik. M sonje m t al fè yon sèman avèk yon achitèk. Pandan achitèk la resevwa m, madanm ni se yon enfimyè. Epi yo resevwa m lakay yo. Epi yo ban m yon sandal òtopedik. Pa chire pit mèt wi. Yon sandal òtopedik. E sandal sa lè l nan pye w, ou mèt te fatige ou pa santi fatig la, paske se yon sandal òtopedik. Epi, gade, yo mete m kouche sou yon kabann òtopedik. Epi pandan m kouche sou kabann nan, epi enjenyè a, yo gentan prepare, li met tab li sou kote pou l vin fè ansèyman, pou l vin tande ansèyman, vin tande etid la. Madanm ni gentan prepare manje, met manje m tou pre la. Epi yo mete m kouche sou yon kabann òtopedik. Epi pandan m kouche sou kabann òtopedik la, epi y ap mande m ki wotè m vle tèt mwen. Madanm nan gen yon manèt l ap vire, epi tèt mwen ap vin pi wo, tèt mwen ap vin pi wo, tèt mwen ap vin pi wo. Gade, e y ap di, yo di pas, e tèt ou bon la pas. Li twò wo pas. Li twò ba pas. Yon jou, tout bagay sa va fini. Latè va konnen yon nivo kote les siens, les enfants de Dieu va konsole. Pandan sila kouche l ap grate, li pa gen dwa a plagatòks, li pa gen dwa a vantilatè, l ap grate. Yon jou tout bagay sa va fini. Kan lòm san egal la va parèt. Si kouramman yo bay Jezi non lòm san egal, biblikman ki non n menm? E lè n ta fè yon spekilasyon biblik pou n antre dan la Bib, n ap fè yon mach pwosesyonèl dan la Bib, n ap wè chak moun nan la Bib bay Jezi yon non. Si dan Levanjil selon Sen Jan, chapit premye, la fason ke Jan te pale, li montre Jezi se Dye. Dan Levanjil selon Sen Jan, chapit 2, te gen de jèn jan k ap marye. Yo te santi nan nòs yo, menm si tout moun pa t vini, men faut-il bien que cet homme sans égal te vini. Yo fè pa de Jezi, yo voye kad ba li avèk tout disip li yo. Men moun sa a k t ap fè nòs la, afè l tèlman pa t twò bon, li te vle kwoke dyakout li kote ponyèt li ka rive. E listwa di pandan resepsyon an ap fèt, resepsyon an bloke paske mesyedam yo pa gen posiblite. Men piske lòm sanzegal la te la, e manman n di l, men Jezi, mesyedam yo gen pwoblèm nan nòs yo, men diven yo manke. Jezi di, Fanm, ki relasyon gen ant mwen e ou menm lè m poko rive? E fanm nan di, Fè tou sa l di nou fè. Jezi rele òdonatè di repa a, paske l te la nan nòs la. Sa fè m ap mande w tou sa w ap regle. Envite lòm sanzegal la, tande. Ke se marye w pral marye, envite lòm sanzegal la, tande. Ke se pati w pral pati, envite lòm sanzegal la, tande. Ke se yon kay ou pral bati, envite lòm sanzegal la, tande. Paske kote l ye, pa gen danje. E setòm sanzegal kòmande a lòdonatè di repa, li di li, e plen ja sa yo dlo. E pandan l fin plen ja yo dlo, aprè kèlke tan li di, e puisez maintenant. Lòdonatè di repa, li konstate de ses propres yeux ke ja yo se dlo yo met ladan. Men èske konn sèvi dlo nan nòs? Men gon lòm sanzegal la. Se kiyès ki di met dlo a? Se kiyès ki di puisez maintenant? Enben, puisez maintenant. E la Bib di, pandan lòm sanzegal la fin di puisez maintenant, òdonatè a gon dout nan sa. li pran yon ti karaf, li pran yon ti gode pou l goute. Li wè diven sa a pa gen yon diven ki sanble avè l. Sa vle di kote lòm sanzegal la ye, se sa k pi bon an pou l bay. Tande. Sa ede nou konprann lè w ap sèvi Bondye, mon frè, menm si lòm chifonnen w, lè Jezi ap leve tèt ou, l ap ba w sa k pi bon an. Sa fè m konprann lè lòm sanzegal la ap leve tèt ou, ou gen pou chanje koulè. Menm non y ap chanje. Menm si w te marye, ou te marye an 86, yo pa rekonèt nòs ou, yo chare nòs ou. Lè lòm sanzegal sa a leve tèt ou, y ap rekonèt nòs la, tande. Menm si yo pa t rekonèt ou kòm madan marye, paske w te marye, ou pa t gen mèb, ou pa t gen sesi, ou pa t gen sela. Men jou lòm sanzegal sa a ap leve tèt ou, moun ap gade, moun ap twote pa, moun ap bege pou yo rele w mesye marye, moun ap twote pa, moun ap manje dan pou yo rele w mesye marye. Paske jou Bondye vle pou yo rele w mesye marye, moun k ap chare w ap oblije rele w mesye marye. Moun k ap pase w nan betiz ap oblije rele w mesye marye. Moun ki pran non kòm jwèt ap ba w ti non jwèt, ti non gate. Gen de vye non gate moun nan ba ou, li konnen non gate sa, se avè l pou mouri. Se yon tach li ye. O ti sesi, ti Pyè, ti sela. Jezi gen pou l chanje non w. Lòm sanzegal la gen pou l chanje non w. Lòm sanzegal la gen pou retire bouch ou, retire non nan bouch moun k ap pase w nan betiz, k ap pase w nan rizib. M kanpe m mande w aswè a, rete kanpe dèyè nonm sanzegal sa, l ap chanje non w, l ap chanje koulè w, l ap chanje katye w, l ap chanje kote w rete, l ap chanje sitiyasyon w. Puisez maintenant. E kote lòm sanzegal la te di puisez maintenant, kabarè a retounen ankò. Diven! Oh! Moun ki goute dezyèm ven sa a, ven sa k sot nan fabrik lòm sanzegal la, yo wè l pa gen menm gou. Ou konn sa yo di? Yo di, tout homme sert de bon vin tout d'abord. Après qu'on s'est enivré, il sert le moins bon. Mais toi, jusqu'à présent, tu conserves le bon vin. Sa vle di, kote lòm sanzegal la ye, se bon bagay. Poukisa w pa mache avè l? Poukisa ou pa kite men w nan men l? Ap fè vye demach, fè vye rakèt, fè vye pati nan dekolaj. Ret la non, ou mèt, ou gade, ou mèt wè sanble-t-il ou pral fè ladènye, ou pa bezwen pè. Pa gen dènye pou moun k ap mache avèk lòm sanzegal. Menm si rezidans la, manman w vle rezidans la pou marye a kouzen w, levanjil di non. Vye sè w la ap voye yon vye nèg, ou pa konn ras, ou pa konn rasin li, yon Mèlchisedèk. Yo voye, m mande pou jèn demwazèl yo kale je yo, pou yo mache avèk lòm sanzegal sa, pou yo sispann fè vye nòs konbinezon, vye nòs a kouzen, vye marye sou kontra. Gade mwen m kanpe m di, o non de levanjil, ou mèt te marye sou kontra, ou mèt ta marye a kouzen, ou mèt ta marye a papa, ou marye, ou marye nèt. Ou mèt te rive laba, ou al fè pwosè pou w ka divòse, ou marye, ou marye nèt. Èske nan seremoni, èske ou pa t di wi? Wi sa w te di a, lesyèl sele l. W ap vin di m marye sou kontra. E dayè gon lwa k fèk vote la a. Gon lwa k fèk vote la a, yo di lwa sa a, yo pa sèlman dakò nòs la, men yo dakò fòk gon premye pitit fèt tou. W ap degaje w, raketè yo nan pwoblèm. Magouyè yo nan pwoblèm. Marye sou kontra, marye a kouzen, marye a frè, marye a kouzin, n ap kouche ansanm pou n bay pitit la. Dans l'évangile selon saint Jean, chapitre 3, lòm sanzegal sa a, se yonn ki pa gade, ki pa pè figi, ki pa pè tèt. Jodi a m wè gen dèzòm pou l preche levanjil la, li pè tèt. Li lè pou n kòmanse akselere martir la deja. Li lè pou nonm sot legliz pou l antre nan kazèn dwat. Paske levanjil la menm son pèsekisyon li ye. E jodi a m santi gon bagay k fè nèg yo pa ka preche levanjil la dwat la, se sinistre konpasyon. De pwazon vyolan. Sinistre konpasyon. Sinistre ap fè nèg yo antre lan lanfè ak tout soulye nan pye yo. Paske sinistre sa a, kè k ap debake sinistre, lwil, pwa, ble, mayi, e pwa, e pwa, pwa frans, grenn, grenn di. Gade, lèzalman, lè y ap gade sinistre sa a, yo gade l avèk repiyans. Men nou menm sinistre sa a, nou tèlman pa konn enpòtan de Jezi. Kèkfwa, lekòl sinistre, gen de lè timoun yo, ponyèt yo chèch, yo pa manje, sinistre ap vann nan mache. Gen de lè menm kote machin nan fin bay sinistre a, gen machann, gen kliyan, gen mache gade ble a nan mache, diri nan mache, lwil nan mache. Mesye aba lwil sinistre, viv fidelite. Gen de lè timoun yo pa manje, yo ba yo ble a konsa pou yo ka vann lwil la. Sinistre l ap mennen anpil nèg nan lanfè. Jezi, lòm san zegal, li pa pè. Frè m, m ap di w, ou menm ki direktè lekòl, ou menm ou gen anpil timoun sou kont ou, pa vann manje a nan movèz kondisyon, ba timoun yo manje. Nou toujou gen yon ansyen machann nan mache, n ap voye vann kès lwil. Sa se yon krim li ye. Jodi a gen anpil nèg k ap pale de zenglendou mechan, men gen plizyè fòm de zenglendou. Yon nonm yo bay yon sinistre pou bay timoun, li pa bay li, se yon zenglendou li ye. Yon nèg yo bay manje nan lekòl pou l ba timoun yo, li pa bay yo, l vann nan mache, se yon zenglendou li ye tou. Dans l'évangile selon saint Jean chapitre 3, la Bible dit, gen yon doktè de la loi ki pa ka reziste devan lòm san zegal, paske l tande pale de nonm sa e l wè zèv li. Antanke doktè de la loi, li santi selon konesans de la loi ke l genyen, li pa ka al kot lòm san zegal sa lajounen. Labib di li antre aswè, l al kot lòm san zegal la, men menm parèt li parèt, avèk kisa l parèt? Li parèt avèk yon flatri. Di, Senyè, m tande pale de ou, men bagay ou fè pa gen pèsonn ki ka fè l, si Bondye pa avè l. Jezi tou pwofite di l, An verite, an verite, mwen di w, si un homme ne naît de nouveau, il ne peut voir le royaume des cieux. Dezyèm bagay Jezi di l, si un homme ne naît d'eau et d'esprit, il ne peut entrer dans le royaume des cieux. Sa vle di gen de posiblite dans le royaume. Gen voir le royaume, gen rentrer dans le royaume. Dans l'évangile selon saint Jean chapitre 4, la parole de Dieu dit, Jésus, fatigué du voyage, chita à côté du puits de Jacob. E pandan Jezi chita, l ap gade yon pauvre femme k ap vin ak krich dlo nan tèt li. Pandan l ap vin ak krich la, dam nan pral pran dlo. Avan menm ke dam nan adrese à cet homme sans égal, Jezi di, Fanm, fè m kado enpe dlo. Fanm nan di, Men, èske w pa konnen pa gen relasyon ant Jwif e Samaritèn? Jezi di, Si tu connaissais le don de Dieu, quel est celui qui te dit, Donne-moi à boire? Se ou menm menm ki ta mande l dlo, e l ta ba w dlo pou bwè. Fanm nan di, Men mèt, ban m enpe dlo. Jezi di, Avan m ba w dlo, al chèche mari w. Fanm nan di, Men mèt, ou di w ka ban m dlo, ou pa gen siyo, e pwi a fon. Lòm sanzegal sa, se yon pwi li ye, li se yon sous dlo. Sa vle di depi w goute lòm sanzegal sa, li pa ka pa chanje w. Lè dam sa, li konprann li ka pran dlo a nan nenpòt kondisyon, li di, Mèt la, ban m ti dlo. Jezi di l, Avan m ba w dlo, al chèche mari w. Dam nan di, M pa gen mari. Jezi di l, Ou byen di, ou byen fèt di w pa gen mari, ou pase senk deja. E sa w vin pran dlo pou li a, se pa pou ou l ye, se prete w prete l. E dam nan santi otomatikman ke l kanpe devan lòm sanzegal. E l met men nan tèt li, di, Mezanmi, vin wè yon nonm ki di m tou sa m fè. E fanm sa a, tout ansyen kliyan l te genyen, lòm sanzegal la klete piyay la. Sa fè m konprann depi w fè fas a lòm sanzegal, ou mèt te jenès, l ap klete piyay la. Depi w fè fas a lòm sanzegal sa a, ou mèt te gason makòmè, maskriti, gason gen ide sou gason, l ap klete piyay sa a. Depi w fè fas a lòm sanzegal sa a, ou mèt te konn dòmi sou tab jwèt, l ap chanje kondisyon de vi a, paske il est l'homme sans égal. Depi w fè fas avè lòm sanzegal sa a, ou mèt te konn bwè tafya, ou sanble, gade yon gildiv, gen nèg ki tèlman bwè tafya, li mèt pa bwè, li sou san l pa bwè, depi l pase bò boutik li sou. Ebyen aswè a, lòm sanzegal sa a ka chanje gòj gildiv la, l ka ouvri l yon gòj ki pou preche levanjil toupatou. Dans l'évangile selon saint Jean chapitre 5, la parole de Dieu dit, pandan ke Jezi ap parèt bò yon pisin ki rele piscine de Bethesda, li wè gen yon bon nonb de malad ki kouche akote pisin nan. E la Bible di gen yon anj k ap desann nan pisin nan de tanzantan. E chak fwa anj yo desann, premye malad ki lage kò l nan pisin nan, l geri. Men il arrive que la Bible dit, gen yon nèg ki gen prè de 38 an malad. Chak fwa pou l lage kò l nan pisin nan, yon malad ki pi byen pòtan pase l lage kò l avan. E men lòm sanzegal la vin ap pase. Lè l parèt bò pisin nan, li wè nèg la malad. Li mande l èske l vle geri. Kisa nèg la te reponn? Li te di, Seyè, m pa gen pèsòn. E Leseyè te di li, Prends ton lit, lève-toi et marche. Men travay lòm sanzegal la. Sa fè m santi gen de lè Leseyè ka geri w san w pa al ka doktè. Sa w gen nan vant la, boul la w gen nan sen an, ke doktè di li pral fè operasyon, fè fwa a cet homme sans égal. Pandan w pral dòmi, remèt sa, ou menm ki gen yon bagay nan vant ou, lè w manyen l li di, kouche sou do, pale avèk lòm sanzegal la, nan nwit la operasyon ka fèt. Paske se sèl medsen ki fè operasyon san kouto. Nan levanjil selon sen Jan chapitre 6, la parole de Dieu dit, pandan ke Jezi fin fè yon miltiplikasyon de pen, mesye gou pen an nan bouch yo, y ap chèche manje. Lè w mache avèk lòm sanzegal sa a, ou pa dwe gen twòp apeti pou manje. Se pou w chèche premyèman le royaume et la justice, et toutes les autres choses vous seront données par-dessus. Lè w ap mache avèk lòm sanzegal sa a, ou pa bezwen enkyete w de anyen, lavi w nan men l. M konnen malgre n ap di amèn aswè a, men gen moun ki chita la k enkyete kè l sote. Gen moun ki chita la k enkyete de demen li, k enkyete de lavi li, k enkyete de kote l ap pase la a. Paske manman n pa sanble anyen, papa l pa sanble anyen, fanmi an pa gen yonn k anyen. Depi w ap mache ak lòm sanzegal sa a, ou pa bezwen pè, li ka ba w referans. E nan levanjil selon sen Jan chapit 7, la parole de Dieu dit, Jésus, l'homme sans égal, pa t twò byen vi pami lè syen. E li te tèlman pa t byen vi, menm frè l yo pa t kwè nan li. E jodi a, m ap ankouraje w aswè a, si fanmi w pa rekonèt ou, sa pa fè anyen. Ou konn ap viv nan fanmi, y ap minimize w. Kòman w ta eksplike pou w ap viv nan mitan fanmi w, manman w, papa w, frè w, sè w, pou w ap pran imilyasyon? Si jodi a ou anba imilyasyon, pran l avèk kouraj. Lòm sanzegal sa a, li gen yon garaj. E garaj sa a, pa gen vye machin li pa remòke. Ou mèt pa t gen motè, l ap repare w. Ou mèt pa t gen kawoutchou, l ap repare w. Li mèt ou te fin pouri, l ap redrese w, l ap douko w. Sa fè m santi jodi a, si w wè m ka kanpe nan sosyete, kenbe mikwo nan men, kòl nan kou ap pale nan figi moun, se paske lòm sanzegal la te repare m. M ta renmen w konprann aswè a, depi w angaje avè lòm sanzegal, li dispoze pou repare w. Ou menm y ap pase nan betiz, lòm sanzegal la dispoze pou repare w. Ou menm yo bay vye non, yo rele lòm sanzegal, li dispoze chanje non w. M konn toutes les dimensions de la misère. Men kounye a mizè m fini. Nan levanjil selon sen Jan chapit 8, la parole de Dieu dit, yo kenbe yon fanm an flagrant délit d'adultère. E fason yo kenbe fanm nan flagrant délit d'adultère, selon la lwa yo ta dwe lapide fanm nan. Men lòm sanzegal sa a, Li konn sa k ap pase nan kè tout moun. Sa fè m konprann menm si akize w jodi a, pa bezwen diskite, le Seigneur est la réponse. Yon jou kon jodi a, Bondye va leve tèt ou tande. Sa sa yo di w fè a tout moun kwè l vre, pa plede. Le Seigneur est la réponse. E pandan lèzòm kanpe devan cet homme sans égal, e yo kanpe pou akize dam nan. Pandan yo kanpe pou akize dam nan, wòch nan men, pandan wòch yo nan men yo, Jezi, lòm sanzegal, bese tèt atè, e mesye wòch nan men, y ap tann yon mo pou yo lapide dam nan. E Jezi bese tèt ap ekri atè a. Apre sa, l leve tèt li di nèg ki konnen l san peche a, ba fi a premye kout wòch la. Si m ta mande fanm sa kòman l rele nèg sa a, li ta di l s on juste juge. Lòm sanzegal la, li wè tout, li konn tout. Dans l'évangile selon saint Jean chapitre 9, la parole de Dieu dit, Jezi parèt nan zòn nan, li wè yon nèg avèg de nesans. Mesye di, men Seyè, nèg sa ki avèg la, èske se peche pa l ou peche paran l ki fè l avèg? Jezi di l, se pou ke la gloire de Dieu kapab manifeste. E Jezi te krache atè, Li pase labou a nan zye l, li al lave zye nan rezèvwa de Siloye. E Labib di pandan nèg la lave zye li, nèg la wè. Lòm san zegal sa a, pa gen baryè, pa gen anyen ki ka anpeche li. E dan levanjil selon sen Jan chapitre 10, la parole de Dieu dit, cet homme sans égal kanpe l di, Je suis le bon berger. Le bon berger qui donne sa vie pour les brebis, pour que les brebis aient la vie et qu'elles l'aient en abondance. E nan levanjil selon sen Jan chapitre 11, nou te di w deja pale de Lazare. Chapitre 12, le Seyè, lòm san zegal, resevwa yon dam e k ap lave pye li avèk je, avèk dlo nan je l, k ap siye pye mèt la avèk se cheve nan tèt li. Nèg yo vekse de sa. E Jezi di tout kote levanjil la ap preche, y ava rakonte istwa de dam sa a. E nan levanjil selon sen Jan chapitre 13, la parole de Dieu dit cet homme sans égal, l ap fòme lè disip, men l santi nan disip yo gen espri pi gran pase lòt. Kisa l te fè nan levanjil selon sen Jan chapit 13? Jezi pran yon kivèt dlo, li mete dlo ladan l, e li gen yon bann twal ki mare senti li, li delage bann twal la, epi l kòmanse ap lave lè pye dè disip. Pou l montre pa gen ki pi gran pase yo, si li menm le Mèt e le Senyè, lòm san zegal, ka desann nan pye pechè pwason pou l lave l, alò l di mesye yo, yo dwe lave pye youn lòt. E nan levanjil selon sen Jan chapit 14, Jezi kòmanse ouvri la pòt di syèl. Li di, Que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu, croyez en moi. Il y a plusieurs demeures dans la maison de mon Père. Si cela n'était pas, je vous l'aurais dit. Je vais vous préparer une place. Et lorsque je m'en serai allé et que je vous aurai préparé cette place, je reviendrai. Je vous prendrai avec moi, afin que là où je suis, vous y soyez aussi. Et dans l'évangile selon saint Jean, chapitre 15, cet homme sans égal déclaré, Mwen se gwo pyebwa a, nou menm nou se branch yo. E si branch la pa rete atache nan pyebwa a, l ap seche. E nan levanjil de Jan chapit 16, Jezi di, Vous aurez des tribulations dans le monde, mais prenez courage. E nan levanjil de Jan chapit 17, se la priyè sasèdotal, kote l di, Après avoir ainsi parlé, Jésus leva les yeux au ciel et dit, Père, l'heure est venue, glorifie ton Fils, afin que ton Fils te glorifie. Selon que tu as donné pouvoir sur toute chair, afin qu'il accorde la vie éternelle. La vie éternelle, c'est qu'ils te connaissent, toi le vrai Dieu, et celui que tu as envoyé, Jésus-Christ. Et dans l'évangile selon saint Jean, chapitre 18, on commençait à l'arrestation de Jésus. Jésus dans le jardin de Gethsémané, l'homme sans égal, puisque les mages d'Orient te prezante la myrrhe ki te montre ke l gen pou l soufri. Enben, Jezi arete e pa lè chèf de kòve, chèf yo parèt, arete l, mare l. Wi, yo te prevwa soufrans sa a. E nan Levanjil selon Sen Jan chapit 19, Jezi krisifye pami de brigan, Dismas, Jèsmas. E nan Levanjil selon Sen Jan chapit 20, on parlait de la résurrection de Jésus. Kote ke la Bib di Jezi resisite dè mò. Les disciples apri nouvèl de la résurrection, yo parèt nan tonbo a, yo pa wè anyen, y al fè wout yo. Men Mari de Magdala te ret kanpe la. Malgre li pa wè anyen, li ret kanpe la. Lè l gade ankò nan twou a, li wè de zanj, youn adwat, youn nan pye, lòt la nan tèt. Di, Mari, sa w ap chèche? Pinga w chèche pami lèmò sila ki vivan. Li pa mouri, li vivan. E Mari de Magdala kanpe ankò, l ap kriye. Li wè yon pèsonaj, li panse se yon jadinye. Li di, Men mèt, ki kote w met Senyè a? Epi Senyè a di, Mari! Je l vin wè l, wè se Lesenyè. Li fè sa pou l anbwase li. Li di, Non, Mari, poko anbwase m, paske m poko monte kot Papa m. Al di frè m yo, m apral tann yo an Galile. Allez dire à mes frères. Nèg k ap viv fi pa gen dwa Si l'Éternel ne garde pas la ville, ceux qui la gardent veillent en vain. En vain vous levez-vous matin et couchez-vous tard, et mangez-vous le pain de douleur. Il en donne autant à ses bien-aimés pendant leur sommeil. Amen. Lapè Bondye avè w. Tèm kwazad la menm, sou kisa l chita? Se sou la restauration de l'âme, se sa? La restauration de l'âme. Ou santi David te deklare sa nan Sòm 23. Li di, Il restaure mon âme. Zanmi m k ap koute, gen yon remak ke nou fè. Lòm lese ale nèt vers le matériel. Et le matériel tèlman ankadre lòm oubyen, kòman m ta di, anbrase lòm. Lòm pa gen tan pou nanm ni. Lòm pa gen tan pou sa. E gen moun ki gen kòb nan men yo, men yo plen, men nanm yo sèch. Gen moun ki gen avwa, gen tout lè posiblite materyèl, anyen pa deranje, men nanm yo sèch. Leseyè te reprann. E n ap envite w ouvri avèk nou Labib nan Filipyen, chapitre 2, apati vèsè 5.